Ankò yn fwa, bonswa, bonswa. Sa pral depann de kilè wap gade videyo sa. Bon, jodi a, mwen vin pale nou enpe de vityèl. Vin pale nou de enpe de spò vityèl. Sa a se yon bon, yon bagay ke wap kapab fè ti bras ou avèl. Wap kapab avanse de spò vityèl la. Bon, jiska prezan, nou pral pale de spò vityèl la. Vityèl miltip, ok. Wè, nou remake yon bagay, nou kwè pi fò tout sa k pase yo se kote yo lage 12. Pi fò sa k pase yo se kote yo lage 12 nan spò vityèl la. Men yon teknik mwen pral esplike nou kòman pou nou kapab genyen fasil nan spò vityèl. Yon bagay ki tèlman di men ou kapab genyen fasil ansanm avè l. M ap mande si nou poko abòne a chanèl la, abòne, pataje, pataje. Sa se yon fason ke ou kapab fè lajan w rapid rapid. Bon, premye fason w ap kapab fè lajan w rapid nan spò vityèl la, w ap klike sou 3 ti ba sa yo. Kounye a la, w ale nan spò vityèl. Lè w antre nan spò vityèl la, ou peze vityèl. Mwen m ta konseye nou plis jwe an Espay. An Espay, chanpyona Espay yo pi fasil, ou ka pi vit genyen lè w parye anba ekip Barcelone, Real yo, ou ka pi vit genyen olye ke lè w pral parye anba Liverpool, Juventus. Se yon sipè spò ki konplike e ki fasil. Bon, premye sa w fè, m ta konseye w jwe 12. Jwe 12 nan Real la. W ap jwe 12 nan Real. La ou met nan tèt ou ke nenpòt sa ki bat, fò w genyen. E l ap difisil pou gen nil. Ankò tou, yon dezyèm egzanp tou kote w kapab genyen nan spò vityèl la. W ap antre nan kada. W ap jwe an mitan doub chans, non, n ap jwe rezilta mitan fen de match. Nou ka jwe 1, 1, 2. Sa 1, 2 a vle di? Rezilta mitan an ap 1, epi fen di match la ap 2. Sa vle di premye ekip la nan rezilta mitan an l ap pase, e nan fen di match la, ekip 2 a ap bat. Ou konprann? 1, 2. 1, 2. Rezilta mitan 1, fen di match 2. Sa konn pase souvan. Wè la, ak 10 goud, ou gentan ap monte. Si m ta va soti, m rantre nan yon lòt ankò. Swiv byen wi. Si m antre nan Valence lan, vs Real Sociedad la. Si m ale nan rezilta 1, doub chans. Wè. 3 ekip. Senpman depi sa ou bay ak 10 goud ou a, ou pase. Paske ou konprann e pa yon bagay ki difisil. Ki fasil, ki trè fasil. Bon, m ap mande nou pou nou abòne a chanèl la, pou nou pataje, pataje. E si gen moun ki ta anvi enskri nan sit la, m ap montre nou, m ap lage kòd de parenaj la pou nou menm anba. Anba n va fè swivi a. Sa se yon ti fich m fè la k ap mache byen. Bon, jiska prezan m ap mache. M ap mache jiska prezan. Rete m yon bon valè vre. Bon, mwen rete m nenpòt 2, 4, 6, 8, rete m nenpòt 9 ekip pou ki pase pou m ka genyen ti kòb sa. M ap di nou, se te Super Canon Game ki te ansanm avè nou la pou l pataje ansanm avè nou kòman nou kapab genyen sou paryaj lakay. Se pa yon bagay ki difisil, senpman se bon sans epi n ap kapab avanse. Se te Super Canon, Super Canon. E lè nou di Super Canon, nou vle frape yo fò. Nou pa vle di Super Canon, jis Super Canon non, men lè nou di Super Canon, fò nou frape yo, fò nou frape yo fò. Ok. A plis, nou la pou yon lòt tutoriel, yon lòt videyo, pou nou pral pale plis de andikap pwochèn videyo nou, dakò? A tchao!